li, ou bezwen renonse nan travay ou, ou pa bezwen al nan notè pou al fè yon lèt pou renonse. Ebyen, rete gade videyo sa, m pral montre w kòman ou kapab fè sa, swa sou telefòn ou oubyen sou laptop ou. Si se pou la premyè fwa ou tonbe sou videyo sa, pa bliye abòne e kite yon like, e pataje avèk fanmi, zanmi, pou tout moun kapab jwenn enfòmasyon sa. Byenveni sou chanèl pa w lan ki se Ayisyen Ini. Ann kòmanse kote m pral montre ou kòman ou kapab renonse nan travay ou san ke ou pa deplase sòti lakay ou. E gen anpil moun tou e ki ap vwayaje al Meksik, donk yo ta renmen konnen èske yo ap antre Meksik avan yo renonse nan travay yo. Donk si ou se yon moun nan moun sa yo, donk m panse videyo sa a l ap vrèman ede w. W ap aprann kòman ou kapab fè l sou telefòn ou pandan ke ou Meksik. W ap kapab fè l pandan ou Etazini, kèlkeswa kote ou ye, w ap kapab renonse nan travay ou san ke ou pa bezwen ale nan notè. Donk, pou renonse nan travay ou, w ap vini sou Google, swa sou telefòn ou oubyen sou laptop ou, w ap ekri Inspección de Trabajo, konsa. Men la, w ap antre sou li konsa. W ap vini sou premyè opsyon an, kote ki di Dirección de Trabajo Inicio-DT, w ap klike sou li konsa. Lè w antre sou li, w ap jwenn platfòm nan. La nou deja sou platfòm Inspection du Travail. Donk, w ap vini nan pati sa, w ap gade adwat lan la, w ap wè kote ki di Mi DT. W ap klike sou li konsa. Lè w antre sou li, w ap gade adwat lan toujou, w ap wè yon kote ki di Iniciar Sesión, ki vle di ou kapab antre avèk klavye Unica san pwoblèm. W ap vini la, w ap antre klavye Unica, w ap klike sou Iniciar Sesión. Ok. Nan pati sa a, w ap vini la, w ap mete RUT. Epi la w ap mete klavye Unica. Donk w ap mete RUT konsa, w ap antre sou Ingresa. Ok, la nou deja antre sou platfòm nan. Kounye la, yo di avan ou antre, w ap seleksyone yon pèfil. Donk, w ap seleksyone pèfil sa ki se Trabajador, premye a, konsa. Apre sa, w ap klike kote ki di Ingresar. Ok, la ou vini la, ou fè yon ti bak konsa. W ap vini la agoch lan, w ap seleksyone premyè opsyon sa kote ki di Actualizaciones Ministro de Fe. W ap klike sou li konsa. W ap fè yon ti desann, w ap wè kote ki di Renuncia voluntaria, ki vle di renonse volontè. W ap klike sou li konsa. W ap vini la kote ki di Ingresar, w ap klike sou li konsa. Ok. Imedyatman ou antre la, w ap jwenn non ou, w ap jwenn siyati ou, w ap jwenn dat de nesans ou avèk nasyonalite ou. Donk, kote ki di pueblo originario, w ap klike la, konsa. W ap vini anba, kote ki di ninguno. Kote ki di ninguno. W ap klike sou ninguno. Sa se premye sa w ap fè, ninguno. Kounye la, nan pati sa w ap mete email elektwonik ou. Pa egzanp, mwen gen email sa a. Mwen deja mete l. Nan pati sa a, yo mande pou deklare èske email sa a li an fonksyon. La mwen di wi, li an fonksyon. La, kounye la, w ap vini la, w ap mete nimewo selilè ou. W ap fè yon ti desann. La yo mande direksyon pèsonèl. Pa egzanp, mwen mete Guyana. Nimewo sa a, mwen mete 12 35. Konsa. M ap vini la, kote ki di casa o departamento, w ap wè pati sa a li menm li pa obligatwa paske li pa gen ti etwal sa w ap gade la. Tout sa ki gen ti etwal yo, yo obligatwa. Si l pa gen ti etwal lan, li pa obligatwa. Donk, W ap gade, nou pa bezwen mete ni casa ni departamento paske li pa obligatwa. M ap vini la kote ki di comuna, m ap klike, m ap ekri Cerro Navia, egzanp. Ok. La telefòn nan li pa obligatwa tou, m ap kite l konsa. La yo di, èske ou gen yon direksyon laboral, ki vle di direksyon travay ou. Si w pa genyen l tou, w ap klike sou kontinye. Si w genyen l, w ap mete l konsa. Pa egzanp, mwen kwè nan ka sa a, mwen gen yon direksyon travay. M ap klike sou li pou m kapab mete direksyon travay la. Ban m chèche l. Direksyon travay lan se Virginia. Vitacura, región metropolitana. Ok. M ap vini la. M ap seleksyone la, m ap di wi, mwen genyen. Lè m di mwen genyen, ebyen li ban mwen opsyon sa anba kote ki di, m ap ekri Virginia. Nimewo an se 7625. La casa oubyen departamento li opsyonèl. Comuna. Comuna Vitacura. Telefòn opsyonèl. Donk, m ap klike sou Guardar. La yo di, su dato han sido actualizado exitosamente. M ap di aksepte. Ok, la mwen di aksepte. E la m kapab wè, mwen deja fè tout bagay. Kounye la, kisa w ap fè? W ap vini la kote ki di Registro electrónico laboral. M ap klike sou li konsa. M ap vini kote ki di renuncia voluntaria. M ap klike sou li konsa. Kounye la, nou pral antre nan yon lòt faz. Nan lòt faz lan, yo mande pou nou mete antecedente de renuncia. La yo mande RUT, identidad del empleador. La m ap mete nimewo RUT moun ki mèt antrepriz la. Donk, pou m mete li, mwen gen la, m ap vini, m ap ekri l. Ok. M ap vini la, m ap mete non chèf travay la oubyen rezon sosyal la. Rezon sosyal la, mwen pa gen l, m ap mete non an, pa egzanp, m ap chèche non an ki se Andrea. Novoa. Ok, la mwen deja mete non an. La m ap seleksyone rejyon. M ap vini la, m ap seleksyone rejyon. Pa egzanp, Metropolitana. M ap vini la, m ap seleksyone komin ki se Vitacura. La m ap seleksyone ri an, jan m te sot di lan, ki se Virginia. M ap seleksyone nan pati sa a, nimewo an ki se 76 25. Ok. Nimewo departamento, jan m sot di lan, li opsyonèl. La li tou di opcional, ki vle di li opsyonèl. La yo di fecha de emisión y ratificación de la renuncia, ki vle di ki dat nou ta renmen pou nou renonse. Ki vle di, m ap fè l jodi a, men m kapab seleksyone ke mwen te renonse depi yè, avèk fecha yè. Ok, dat lan kapab yè, pa gen okenn pwoblèm nan sa. E jodi a 13 desanm 2023. Donk m ap vin la, m ap di fecha desde la cual se hará efectiva la renuncia. Ki vle di, dat e mwen vle renonse an, se, bon, apati de la, li kapab, apati de 13, se sa, 13, douzyèm mwa 2023, paske li pa ban mwen opsyon pou m retounen back. Donk, se apati de la, apati de 13. Donk, m ap vini la, kote li di Bista Klere. Wè, la nou fin ekri tout bagay, m ap vini, m ap kote ki di Vista Previa. Vista Previa, ki vle di se d'une manière pou m kapab wè èske tout sa mwen sot mete yo, èske yo nòmal. Donk, m ap vini la, m ap klike sou Vista Previa. Bon, li pa mache, li di m gen yon bagay ki pa bon. Non valid. Li di m root lan gen yon pwoblèm. Ban m verifye l pou mwen. Ki pwoblèm? Root INTA, NTA, tann mwen. 2, 6, 8, 0, 6, ok. Li di m li gen yon pwoblèm, la mwen wè pwoblèm nan. Root la te gen yon pwoblèm. M ap remete l ankò, se 12. 8, 7, ok. La, mwen byen mete l. Donk, apre sa, m ap vini, m ap klike sou Vista Previa. Ok. Avan ke nou siyen renuncia a, donk la nou deja gen, li di pou nou ouvri l, pou nou kapab verifye l avan nou siyen l e ratifye l. Donk la nou kapab edite l si toutfwa li gen yon erè. Ban m gade pou mwen, m ap ouvri l. La n ap wè li yon ti jan pa vle ouvri. M pa konn sa k pase l. Men kanmenm, nou kapab ratifye l, firma, san okenn pwoblèm, paske m konnen m te mete l byen. Donk, apati de la, li kòmanse, e li kòmanse siyen. Donk la m ap kapab wè l avan ke mwen tou voye l bay empleador. N ap wè la, yo bay e opsyon kote pou antre email empleador lan pou voye l ba li. Donk, dans ce cas, m ap verifye l la pou m kapab retire l pou nou wè avan. M ap ouvri l la. M ap montre nou. Ok. Mezanmi, la tout bagay kòrèk. Sa se yon carta de renuncia digital. Ki vle di, nou pa bezwen ale nan yon notè pou n al fè sa. Donk, nou kapab fè l d'une manière digitale. Men la, renuncia voluntaria d'une manière digitale. Ou kapab fè l kote ke ou chita lakay ou, san presyon. Kote ou chita, w ap manje oubyen ou kouche sou kabann ou, ou kapab renonse nan travay ou. Si pa egzanp, ou prale Meksik, ou prale Etazini, ou pa vle renonse nan travay ou avan ke ou rive, san ke ou pa konnen èske w ap antre, donk ou gen solisyon an nan men w, kote ou kapab e renonse e pandan ke ou Meksik oubyen pandan ke ou Etazini san okenn pwoblèm. Li pa nesesè pou ale nan yon notè pou al fè yon carta de renuncia. Mèsi bokou, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye non m se Evens Paul e chanèl pa w lan ki se Ayisyen Vini. Pa bliye pataje e kòmante. Pa bliye kite yon like pou nou kapab avanse avèk bèl travay sa. Mèsi, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.